Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emmy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emmy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emmy Spotlight est là. Emmy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Bonswa tout moun, nou kontan retwouve w pou yon lòt sòti de emisyon pa w lan ki se Emmy Spotlight. Et merci à vous d'être toujours branchés. Et aujourd'hui à la rubrique Info Star, nou pral pale de retour Wendyy ke tout chinwa yo menm yo t ap tann. E pou espas mon invité a, n ap gen sou plato a avèk nou Jean Bernard Thomas ki se yon atis de standard entènasyonal. E pou kouwone le tout, n ap gen ribrik Au choix kote ke ki pral pèmèt nou enjoy avèk atis lan sou plato a. Men avan ke nou antre nan tout detay sa yo, n ap esoufle un peu, n ap retounen. Sa k gen la, sa k gen la, nou wè kiyès sa, Kenny Demangle, Kenny Way. Depi wè m monte sou YouTube, m ap chèche yon bèl show, m toujou al branche Emmy Spotlight. Se yonn nan show ki pi bèl nan moman la, se ladann w ap jwenn tout gwo enfòmasyon. Ladann w ap wè m tou, w ap konn tout sa k ap pase ak Kenny Way, ou menm. Pa rete ap gade lòt bagay yo. Gade Emmy Spotlight. That's the Spotlight, alright? Sa ki ay. De retour après la pause, merci pour votre fidélité et se yon plezi pou mwen pou nou resevwa yon nouvo sponsor nan kay lan ki se Donald Derilus Designer. N ap salye kòdyalman nouvo sponsor sa nan emisyon an ki se Donald Derilus Designer. E si nou wè jan mwen chik, jan mwen klere aswè a, se gras a Donald Derilus Designer. Encore une fois, merci, merci avèk nouvo sponsor sa nan emisyon an, ki se Emmy Spotlight. E kounye a, n ale nan ribrik Infostar la. Long vi, si l pa nou, li pa bon. Deux titres transformés en véritables slogans qui sont sur toutes les lèvres ces derniers jours, avec le retour de Wendyy, retour, non, c'est plutôt avec la sortie de Wendyy, puisqu'il l'a rectifié lui-même. Ke pèsòn pa di m tounen pase m pa t al okenn kote. Deux titres et deux clips qui épatent plus d'un, Definitivman Wendyy pa epanye pèsonn. Si n pran tan nou pou n tande chak bar nan rap li yo, e ann kesyone ansanm kèk mistè nan sa Wendyy di e nan sa l ap fè nan rap kreyòl la. Ann wè dabò jan li rele fanatik li yo. Li rele yo Chinwa. Èske se paske li gen anpil fanatik? Puiske nou konnen ke Lachin se yon popilasyon ki vrèman dans. Èske se paske fanatik li yo lwayal anvè li jan l di nan mizik Long Vi an? Èske tou se paske li estime ke fanatik li yo entèlijan anpil puiske nou konnen ke chinwa se youn nan pèp ki pi entèlijan? Yon lòt kesyon. Wendyy di mwen kanpe solo m pa vini pou team. Se ak kiyès l ap pale? Ak mesye team koudeta yo? Baky? Trouble Boy? Bon, nou pa konnen. Ann wè sa li di nan mizik Si l pa nou li pa bon an. Li pa sou beat, li pap met vwa, li pa bon. Èske se a Magic Touch li ap pale, lè nou konnen ke se Magic Touch ki te konn fè beat pou Wendyy? Fò m pa la pou jwenn rès pou dekrase. Èske la a l ap pale ak Mechans-T ki pran Best Rapper pandan Wendyy pa la a? Ou trayi ou tou fini sou plas. Bon la a, èske se ak Chichi l ap pale? Fòk ADN nan refèt pase tout pitit sanble avè m. Èske la a l ap pale ak fantom papa rap la? Èske l di se li tout rapè ap kopye? Si l pa nou li p ap chante li p ap konpa, Wendyy pase pran tout moun. Antouka, ou menm si w gen repons ak kesyon sa yo n ap tann ou nan kòmantè yo, vin di nou sa w panse de lirik Wendyy. M espere ke tout chinwa yo menm yo te satisfè de ribrik sa. Men jis avan nou antre nan espas mon invité an, kite m salye sponsò nou yo ki se Donald Derilus Designer. Pou plis enfòmasyon ou kapab ale sou Facebook, Instagram, tape Donald Derilus Designer, w ap wè tout, tout look ou menm ou ta renmen pran. E si w ta vle abiye menm jan ansanm avè m tou, pa bliye al vizite paj Instagram ni e Facebook li ki se Donald Derilus Designer. E nou pa bliye sponsò ofisyèl nou Parapli Bar, Pub Promo, Willen Swag Promo e Dev Protocol, Maisonnette Agence Immobilière e avèk ou menm tou ki toujou rete branche. E nou gen yon lòt bòn nouvèl pou nou ki se Akasan Miyou, ki se yon akasan ki fèt a baz de mayi, ki gen vitamin A, vitamin B3. Ou menm k ap fè spò, ou kapab pran akasan sa, mwen menm mwen gentan pran pa m, ou menm tou ou kapab pran pa w lan. E kounye a ann ale nan espas mon invité a. Jan mwen te anonse l la, mwen pa pou kont mwen sou plato a, mwen akonpanye de Jean Bernard Thomas. Li la byen si, li se yon konpozitè, yon chantè. Nou pral fè ti pale ansanm avèk li. Bonswa, se kijan w ye? Nou anfòm, m di w bonswa, 100 fwa sou youn. Mwen la, e trè byen, nou ap travay. M salye tout sipè branche emisyon an, tout fanatik mwen yo ki toujou la avè m, k ap gade m, patnè m yo. E m salye ONM Entertainment ki ap travay ansanm avèk mwen aktyèlman. M salye tout baz mwen yo, mizisyen m yo. Jackie ki ansanm avèk mwen la espesyalman. Epi nou la. M kontan avèk Emy Spotlight. Se yon plezi pou nou resevwa w nan emisyon an aswè a. Mèsi, mèsi. Ok, nou remake pandan ane 2015, 2016, 2017, ou te pi prezan sou sèn mizikal lan. E de nos jours se diferan, menm Jean Bernard nou te konn genyen sou sèn ki te trè aktif. Donk nou wè ke pandan moman la ou pa twò aktif, ou pa twò prezan. E se vrè ke ou soti Dètèspresin, ou soti Limyè, ou soti e Ayiti se pa nou ki se yon bèl mizik ke nou pral pale de li talè konsa. E èske ou kapab di nou kisa ki eksplike sa? Bon, e se yon bagay ki fasil. Petèt si moun nan pa vrèman branche, li gen dwa pa konprann sa k ap fèt la, men On peyi pa mache san kilti e kilti a l pa mache san peyi a. Sa vle di depi peyi a ap mache brate, se sur ke ou pral wè tou gen yon seri de mouvman ki mete yon seri de atis kad deyò e ou pap jwenn yo paske atis sa yo fò ba yo vrèman ap fonksyone byen epi yo menm pou yo kapab rantre e fè sa yo gen pou yo fè. Men toujou e genyen e de sware ke m toujou la. E tankou Pòtofino. E m toujou la chak vandredi. Si yon moun vle wè m k ap jwe, e li k ap vini gade. Men jan nou di a, nou pa twò rete, m fè istwa a vin pi kout. Sa vle di, pa wè m lan, se pa yon volonte. Paske mwen travay chak jou nan mizik, menm lè m gen lòt dosye, lòt aktivite m ap jere. Men mizik la, li nan mwen, m panse ke chak jou, nou fè li e nou travay sou 2 albòm ki la jodi a, talè konsa nou pral kapab kite gran piblik la konnen. Ok, men apa de mizik se ki lòt aktivite ke ou fè? Bon, apa de mizik, m son pent, atis pent, e m chita sou sa, m travay epi m gen lòt ti travay de chan ke m ap regle, m gen fondasyon e atelye m ap travay avèk timoun bò lakay mwen Jakmèl, m bigòp nou. E se sa, sa vle di aprè mizik la, m chaje yon pakèt lòt okipasyon. Ok. Si petèt nou pa tande mwen chak jou, se pa ke m pa la, men gen de travay an paralèl m oblije fè yo. Ok, men èske pou penti w lan, èske ou pa gen lòt, ou pa gen pwojè an kou pou li la? E wi, m toujou genyen, paske depi m ap jwe, e penti a, li an branl. Menm lè yon moun pa wè m sòti a de tablo, osinon m pa pwojte de ekspozisyon, men depi m ap jwe, penti a, li toujou an branl. Okontrè, nou gen de deplasman pou nou fè. M poko ka di l egzak paske l poko vrèman konfime. Se si ke nan deplasman sa yo, m ap gen pou m deplase avèk de tablo pou m al reprezante penti ayisyèn. Ok, nou raple ke ou te gen yon eksperyans avèk Baoli. E èske ou kapab di nou plis sou eksperyans sa? Èske li te bòn ou movèz? Bon, e tout kote ki gen yon ti panchan, gen yon levan tou. E pou nou pa twò peze sou akseleratè a, gen de eksperyans ke m viv avèk Bahouli Records ke m te vrèman apresye, men genyen tou m vrèman pa apresye, paske se sa pawòl la di, si w renmen ou dakò, si w pa renmen tou fò w ka di l san ke nou pa bezwen twò detaye, paske si m pral pran pou m detaye istwa Jean Bernard Thomas e Bahouli Records, nou kab bezwen nenpòt 5 emisyon Emi Spotlight pou nou fè sa. Men an gwo, gen de bagay ke m renmen e gen de bagay tou m pa renmen, pèp la je l kale, li kapab konprann e tout bagay, ou konprann. Men m di mèsi Bahouli Records paske premye albòm sa a, sa a ete vrèman premye albòm nou, One Love. Ok, men èske ou te satisfè? Èske pou ou se yon bòn eksperyans? Wi, pou mwen se yon bòn eksperyans e an se ki a trè avèk la mizik. Paske lè w gen yon moun tankou Carl, m big up ou, ki te fè dega, ke mwen m t ap gad nan televizyon pou yon epòk epi m vin jwenn opòtinite travay avèk li, travay avèk Papouch. E eksperyans mizikal la, albòm lan se te yon trè bòn eksperyans e si gen kèk bagay ki pa rive, m pa tèlman vle spet sou yo e m gade le calme, m fè rezèv tou. Men, gen anpil, anpil, anpil bagay ke nou ta kab pale, ke nou pa renmen, men sof ke premye sa m di, m di mèsi Bondye, paske il fo ke w aprann gad sa w genyen. Pa gade sa w pèdi sèlman, men fò w aprann gade sa w genyen. E albòm Ayiti Toma a, li te vrèman yon bon albòm, e se sa k fè m mete plis aksan sou pozitivite a ke negativite ke m konnen ki anndan sa. Exactement. Yeah. Ok, ou fè anpil kolaborasyon tan avèk ti mesye Martelly yo e avèk BIC. Donk, èske ou kapab di nou plis sou kolaborasyon sa yo? E kolaborasyon sa yo sitou, nou konnen Jean Bernard se yon ajan. E lè m di yon ajan, m travay avèk tout kalte mizisyen, san prejije, m pa konn koulè l, m pa konnen ras li, m pa konnen laj li, paske mizik pa gen laj, li pa gen epòk, se yon bagay ke moun pa ka kontwole. E lè e kolaborasyon sa yo rive, m toujou open body e pou m ede, paske sitou se pa paske nèg la anvi chante avè m non, se paske li vle pou mizik sa byen travay, paske lè m vin sou yon kolaborasyon, m pa kite se moun lan ki ap fè mizik la ki mennen l sèlman. Difèt ke m sou plato a ansanm avèk li, m travay aske mizik la nou vin gen yon sèl fòm. So, m fè l avèk plizyè atis, m fè l avèk plizyè gwoup, se toujou menm bagay la, menm lanmou an. Yeah. Ok, men si w ta gen pou fè yon featuring nan moman la, kiyès ou t ap pran? E si m ta gen pou m fè yon featuring nan moman la, kiyès m t ap pran, kiyès m t ap pran? Sa se yon kesyon ki tèlman, tèlman frajil, paske de nos jours, moun yo sispann chante de konsyans, de vrèman sa nou bezwen. Paske sa, mwen menm, mwen vrèman mete aksan sou li. Se sa k fè m pa gentan lage men a kiyès m ta renmen, men kiyès m ta renmen, paske ba yo pa vrèman ale nan wout ke mwen menm mwen prale a. Men m si ke gen 10 milyon atis ayisyen, si w ta di yo a kiyès yo anvi chante, yo t ap gentan chwazi l. Men pou le moman, jan m di w la, mwen menm se konsyans mwen pote vini, se sa nou bezwen, se edikasyon. E se si ke si pami tout atis sa yo la k ap pase la, se sa yo t ap fè, m t ap touswit chwazi youn. Men se pa le ka. M panse moun m ap gen pou m chante avè l la, l ap vini. Ok. E si nou ta pwopoze w kèk, ou ka fè chwa de yo? Wi, petèt. Si toutfwa yo ta di ke. Wi, si yo site. Ou di Woodboy. Ou di Woodboy, e si se yon bagay ki pral konsène le peyi, epi l'avenir jenès ayisyèn, wi. Men si se lòt bagay, m pa ladan. Ok. Èske Jean Bernard li menm li pa gen yon moun nan vi l pou kounya? Wi, m gen yon moun nan vi m paske chak bon gason toujou gen yon bon fanm dèyè l. M big up Daphné Sylvain, se li menm k ap jere Jean Bernard Sa vle di w se yon bon gason? Yeah. Medam yo pa bezwen vin pote CV non? Non, yo pa. Yo pa bezwen pote CV? Non, non yo pa bezwen pote CV paske bagay la nou konn sa l ye deja. Ou konprann? Atis la, e pou nou l ye deja. Nou pa bezwen plenyen, nou konn tout bagay. Yeah. Ok. Ou pa sèlman chante, nou konnen ke ou fè penti tou. E ant mizik avèk penti, kiyès ou panse ki pi enpòtan pou ou nan vi w? E, bon, lè ke ou gen misyon, ou pa ka chwazi sa k pi enpòtan. Paske mizik se yon misyon pou mwen. Si se pa t yon misyon, se pa wout sa ke m chwazi, Kote ke bagay yo vrèman difisil epi se koulwa sa m chwazi. Non, m chwazi l paske se yon misyon. Penti, mizik, yo marye ansanm. M ka fè toulède alafwa. M ap chante, mikwo a nan men, penso a nan lòt men. Sa vle di pa gen separasyon. Ok, sa vle di ou renmen mizik, M alèz a toulède. Wi, toulède. Ok, kounye a nou pral pale de mizik Ayiti se pa nou, ki se yon trè bèl tèks, ki se yon bèl mizik ki tradui reyalite peyi nou. Men se ki bò enspirasyon sa soti? Bon, sitou m te lakay mwen Jakmèl, e m big up lakou a, se yon gwo lakou, e li bay anpil enspirasyon, gen anpil mizik ke n ap tande sou premye albòm lan, se la m jwenn yo, se la m fè yo. M gen de pwojè ke ONM Entertainment ap travay sou li aktyèlman ki se pwojè albòm epi lòt mizik, men m te di kèt, èske jan sitiyasyon an ye an la, m pa konsène paske depi dat m ap chante, m pa parèt yon atis ki iresponsab. M te toujou fè prezans mwen, fè ak de prezans mwen parèt kòm yon atis ki angaje. M te di èske m ka sòti yon ti cheri doudou paske m chaje cheri doudou sou plak la e m chaje lòt sijè ankò, m di kèt jan bagay yo prale la, èske piblik mwen an, fanatik mwen yo, moun k ap sipòte m yo, peyi a e lemond pral konprann Jean Bernard Thomas sa a? Paske m te vini avèk limyè, ke m wè sa limyè a pote, e m di bon, la m oblije rantre nan fon koze a. Epi de la, m mande enspirasyon an, yo ban mwen l, yo di m ke se Ayiti se pa nou, paske si bagay la ret konsa, m garanti w pa gon Ayisyen k ap ret la, e si Ayisyen yo pa jwenn peyi Dayiti, se ki kote yo prale? Sa vle di mesaj la li vini, se Ayiti se pa nou, an nou pwoteje l, an nou renmen youn lòt. Ok, men se kijan w wè feedback yo pa rapò de atant ou? E nou konnen l byen, Moun ki pou gade videyo sa, ki pou tande mizik sa, kote pou l rive a, li deja gentan kòmanse mache e rive la. M pa ka plenyen pou sa paske nou p ap fè menm bagay, nou pa nan menm bato. Si m wè w pral a 100 mil alè, mwen menm m pa oblije pral a 100 mil alè tou paske se pa menm ekout, se pa menm mesaj n ap pote. Pou Jean Bernard Thomas, sa va e pou piblik mwen yo, sa va. E pou yon dire de tan, nou pa konn kisa mizik sa pral fè atravè lemond, paske sa k ap pase Ayiti a, li pa sèlman la, se atravè lemond. Sa vle di, mwen anbake m, mwen pran yon mesaj kote ke m vin veyikile l pou lemond. Sa vle di, se pa yon bagay ki prale osi rapid ke jan ke mwen mwen ta pretann nan, men se si ke m konnen di fèt ke mesaj sa li gen pwofondè, a rive pran tan, pa gen moun k ap kapote l. Exactement. Men aprè mizik Ayiti se pa nou, se ki lòt mizik ou konte, ki lòt bagay ou konte pote nan djakout ou pou nou? Chaje lòt bagay. Chaje lòt bagay. Koulye a medam yo kòmanse plenyen. O JB, vwa sa pa ka tèlman swa, tèlman dous, ou chita la, w ap okipe tout lòt bagay. Koulye a la, m chwazi mwen menm pèsonèlman on sijè anndan albòm lan, m pa pral petèt lage l la, men on lòt vini, Amy Spotlight, y ap gentan konnen l, nou pral chwazi on sijè kote ke tout medam yo pral santi yo byen ladan l, e nou deja kòmanse travay sou li, paske m te di moun yo, nou p ap pran tan kounye an pou nou lage mizik yo. Mizik yo la, se bon mizik yo ye, e m konnen tou gen anpil bon atis la, mesye reveye nou, Jean Bernard Thomas deyò, lidè a deyò, ann follow man. Bon mizik pa ka fini nan peyi sa. Exactement. Ok, èske se sèlman reggae ou chante? Eh! Si m pral pran di men stil m ka chante, m panse ke nou pral pran twòp tan. Petèt m ka di moun yo, mwen se yon vokalis, nou mèt frape dwèt nou m ap chante. Ok. Yes. Men, nan ki stil ou plis alèz? Eh, bon, aktyèlman la, stil reggae a, m santi m vrèman alèz ladan l paske li ede m pote mesaj ke m vle pote vini an. Ladan l, ou mwens jwenn anbyans ki kapab kouvri mesaj la. Osi ke son an bon, li kaptivan, men li kite yon espas pou li mesaj k ap vini an. Sa vle di la m santi m vrèman alèz ladan l. Men tout rès bagay yo, se tankou dlo tou. Yes. Ok, avan ke ou kite plato an, e ki konsèy ou kapab bay jèn, lòt jèn ki ta renmen e vin yon mizisyen, ki ta renmen vin yon gran chantè tou? E m p ap kouri pale, m pran 5 segonn pou m reflechi paske tout sa m ta renmen di yo m pa si vrèman jenès la ap tande. Paske se yon jenès ki vrèman, ekskize m pou lekspresyon an, ki sal. Sal se pa sou kò nou, men lespri nou vrèman sal. E la il fo ke nou ta vrèman kòmanse pwòpte l, epi de la mesaj k ap vini an, li ta kapab kòmanse pèse. Paske mwen swiv yon senp ti remak, si w ap pede veyikile de mesaj ke gen de moun ki poko pare pou pran l, pou tande l, li pa vo lapèn. Men sèl sa m te ka di jenès la, pa bliye, pa gen peyi san plan. E plan se jenès la. Nou konprann? Pa gen peyi san plan. Men plan se jenès la. Tande byen. Lekòl enpòtan, osi byen ti pwogram lan enpòtan. Bwè yon ti gwòg enpòtan, men fò w gen laj pou w bwè ti gwòg pou l enpòtan. Paske gen moun k ap bwè a yon laj, li kraze tout selil ki ta sipoze rete pou l fòme tout sa w pral bezwen genyen demen maten kòm bagaj nan sèvo sa a. Ou kòmanse fimen marigwana tou nan yon laj ki pa pare pou sa, m garanti w li pral kraze w. Enben, jenès la sipoze tann e pare pou l mete Ayiti nan nivo ke l sipoze ye a. Paske, m di nou sa ankò, pa gen peyi san plan, pa gen peyi san Emmy Spotlight. Nou wè sa, se jenès k ap fè bagay yo. Jenès la, pran koulwa nou sipoze pran. Epi se sa m t ap di nou. Paske mesaj m di nou ankò, m vle pote ban nou an, m si ke nou poko pare. Lè n pare, n a di m epi m ap ban nou l epi n ap fè wout. Encore une fois, merci avec Jean Bernard Thomas ki te dakò vin nan emisyon an. E bon, kounye a n ale nan ribrik Au choix a. Ok, ou pare? Yes, kòm toujou, eskout nou ye. Nou konnen depi se nan ribrik Au choix a, atis yo toujou strese paske yo pa konn sa m pral poze yo. Bon, se si. Nou pral pran kanè, e ou tande yo rele entèl, epi ou menm ou te chita kote entèl, ou tande 3 nan men entèl. Sa pral vin nan menm. W ap reflechi pou wè si se pa yon 2 k ap vin nan. Mezanmi! E vin a 2 nan kay sa, tou nan lari. Ok, si lavi ta enpoze w e ke ou gen, yo pwopoze w 2 chwa, men ou gen pou chwazi youn. Èske w prefere manman w kenbe w pandan ke w ap fè sèks avèk yon lòt moun ki pa madanm ou, ou di mwens èske w prefere madanm ou kenbe w? Bon, e sa se yon bèl kesyon. E ban m, ban m pran 5 segonn ankò pou m reflechi. 1, 2, 3, 4, 5. Bon, manman w p ap kale w osi di ke madanm lan. Manman w ap konprann ou men madanm lan p ap konprann ou ditou. Sa vle di, malè a manman m. Manman w t ap di konsa ke se kèk dyab ki fè w sa. Men madanm lan, li pa t ap konprann ou, hein. Se si. Li t ap di plis ke dyab ki fè w sa. M pral a manman m pito. Ou t ap prefere manman w kenbe w? M t ap prefere manman m bare m. Oh, san reflechi? San reflechi, non, m bare. Ok, dezyèm kesyon. E si lavi ta enpoze w ankò, yo di ke pou w sove, e swa ke ou pèdi kòd vokal ou, ou p ap ka chante ankò, ou di mwen swa ke ou pèdi bann ou. E m pito kòd vokal la. Oh, men ou se yon chantè. M pito kòd vokal la rete. Bann lan se pa anyen. Talè w pran 5 segond pou reflechi, men sou sa w nèt, ou pa Yeah, ou pa non, m pa negosye sa. M pa negosye sa. M ap pran kòd vokal la. Ou t ap prefere pran kòd, ou t ap pèdi kòd vokal la? M t ap prefere kenbe kòd vokal la. Oh, w t ap prefere kenbe kòd vokal la? Wi, kite bann lan fè w. Men kijan w t ap fè satisfè madanm ou? Bon, m t ap satisfè l a vwa m. Kou la l t ap konprann ke m fè yon chwa. Medam yo pa t ap dakò. Bon, se si ke m konnen yo pa t ap dakò, men m t ap fè yon chwa ki petèt t ap pi bon pou nou toulède. Ok. Yeah. Donk ou t ap prefere satisfè madanm ou avèk vwa w. Vwa m. Paske m pa gen sèlman madanm mwen. Lè madanm ou sou sa, ou t ap chante pou li? Wè. M t ap chante, m t ap chante, epi anpil lòt bagay ki te ka fèt. Men e vwa. Aloral. Ok, encore une fois, merci. Merci à Jean Bernard Thomas. M renmen pwononse non sa, wi. Mèsi anpil, madam. Waw! Medam mwen yo, atansyon! Encore une fois, nou remèsye w dèske w te vini sou plato a. Ou pa gen kèk moun ou t ap salye? Bon, e si pou m ta salye, m salye lemond, m salye manman m, mwen salye w ankò, m salye staff ki kenbe m pandan tout tan sa, m salye fanatik mwen yo, m salye tout moun ki toujou konprann mwen yo, e menm sa ki chwazi pa konprann mwen yo. Mèsi bokou, mwen renmen nou tout, one love. Ankò, ONM nèt ale! Ok, bye bye tout moun, à la prochaine. Ra! THDN. Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Amy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Amy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Amy Spotlight est là. Amy Spotlight, c'est l'essence même de la culture.